Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. E mèsi dèske ou toujou la avè nou sou chanèl la, sipòte pwojè nou yo. E jodi a la, mwen pote yon gran lejand pou nou nan kay la. Mesye Moa, le grand producteur haïtien, acteur haïtien, jounen jodi a ki yon lejand nan je tout moun. Bonswa, mesye Moa. Bon, kòman w ye, Bash? Mwen trè byen. Anfòm, kòm ou byen di, bonjou, bonswa tout moun k ap gade yo. E m trè kontan paske non sèlman mwen tou pre lakay Ayiti, mwen Sendomeng, malgre se pa peyi nou, men m kontan pou m fè ti kozri sa avèk ou menm ki se yon jèn. E pa gen pi bèl bagay non, lòske ou wè jèn ap bouje, jèn mete disiplin nan yo pou yo ka fè bon bagay. Donk m salye w e m salye tout moun k ap gade nou. Mèsi, mèsi. Bon, jan nou tande l deja, se Mesye Moa ki avèk nou, lejand Mesye Moa. Mesye Moa, bon, jounen jodi a, mwen envite w sou plato a la, paske gen anpil bagay yo pa konnen de ou. Yo konnen talan ke w genyen, yo konnen kapasite ke w genyen nan sinema ayisyen an. Men gen de bagay ke moun pa konnen de ou. Premyèman, Mesye Moa, kisa ki fè ou rantre nan sinema ayisyen an? Sa k motive w rantre ladan l? Bon, fò m di w ke avan, sinema pa t nan tèt mwen. Se te teyat. Paske teyat lontan te gen anpil, anpil enpòtans. Sinema, nou te konn wè sa kòm yon bagay nou potko pare pou sa. Konprann? Paske sinema, fò te gen anpil lajan, fò te gen anpil bagay. Avan ke m te nan sinema, mwen te konn fè teyat. Mwen te pran fòmasyon nan Enstiti Fransè, mwen pran fòmasyon nan Teyat Nasyonal, epi nan chita pale avèk lè gran, tankou de moun, tankou nan zafè teyat, te gen yon pakèt moun, bon, yo tèlman anpil, m ka site Daniel Marcelin, ki te konn ban m fòmasyon, te gen Ansito Félix nan Teyat Nasyonal, ou petèt potko fèt, men fò m salye moun sa yo. E nou te gen Wilfrid Brignol, ekip ki te konn fè Pè Toma lontan, lè sa mwen m te jèn. Ebyen, tout moun sa yo te konn la, m te konn chita pale avèk yo, jwe avèk yo tou. Mwen te gen Hérode Brégard, malerezman misye mouri, aksidan, bon, Hérode, menm si ou pa la, men m pa ka pa site non, paske tout moun sa yo te ede m, te pèmèt ke m te konprann teyat la mye. Men fò m di w ke m se yon moun depi lontan m entèlijan anpil. M pa sèlman gen talan, men m toujou ap chèche pou m fè lajan ak talan. Paske si w gen talan, fò w fè lajan avè l. So, mwen te prezidan plizyè gwoup, m fè gwoup yo, men atansyon, se pa sèlman lajan non ki te enterese m. Kòmsi mwen te vle montre piblik la ke jan yo te panse jèn yo, se pa vre. Lontan, fò m di w sa, te gen yon ti diskriminasyon, moun ki te pli gran yo toujou panse, a, se jèn moun, se jèn moun. Sa te toujou te konn fè m mal. Sa vle di jèn yo pa t gen opòtinite jounen jodi a ke yo genyen an. Yo pa t genyen l. Mwen menm nan epòk pa m, fò m di w sa, lè w jèn w ap fè yon bagay, ou pa jwenn ankadreman, ou pa jwenn anyen. Dayè, fò m di w ke manman m, se anba kache, se an katimini, an kachèt pou m te konn soti pou m al fè gwoup. E m pa t gen sipò sa. So, ou ka imajine w, m mete granmoun sou mwen, pase men nan tèt manman m, fè l santi ke se yon bagay serye n ap fè, paske yo te toujou di, a, manman m te toujou di, depi w wè w se atis, w al nan bagay sa yo, swa w mouri pòv oubyen twòp fanm, ou mouri nan maladi, w a imajine w jan sa pa t dous pou m. Epi, m fè plizyè gwoup. Te gen TALC, Troupe Artistique et Littéraire de Carrefour, ke mwen te pa, m se youn nan fondatè yo, epi tou m te vin prezidan gwoup la pandan plizyè ane. Aprè sa, m vin fè Challenge, yon gwoup ki rele Challenge. Epi apati de la, m tèlman te konn fè siksè nan teyat, e m santi ke fò ke m ale pli lwen. E an 1996, m kwè lè sa w potko fèt, mwen te gen yon envitasyon pou m te jwe nan yon film. E fim sa a, l toujou sou YouTube. Li rele Affaires Internes. Affaires Internes. Affaires Internes. Mete S nan affaires, A-F-A-I-R-E-S, epi interne avèk S, I-N-T-E-R-N-E-S. Affaires Internes. Depi w mete Guy Elie, se te Guy Elie ki te reyalizatè a. Monchè, fò m di w ke Moun ki te envite m nan fim nan se te yon kondisip. Men misye te trè bon. Misye te rele Jean Philippe Mozart. Nou te lekòl ansanm lontan. Men misye tèlman wè m ap fè siksè nan teyat, misye envite m. Men a sèt epòk, misye pa t tèlman, misye pa t tèlman te pran m twòp oserye. Paske se te, misye toujou fyè pou l ap di, a, m pral gen Mans Peter, Mans Peter m salye w, m konnen w ap ri. Men mesye sa yo t ap mennen, fò m di w sa, yo te nan yon seri ki te rele Les gens d'ici. Les gens d'ici chak jedi, m kwè, chak jedi sou TNH. Ou ka imajine w mwen m pa gen non. Ou pa gen non. Ou jis ap fè hit lokalman. Wi, men misye respekte m, fò m di w sa. Misye respekte m, ok. Misye, e sa k fè l te envite m tou. Men m di misye, monchè, m ba l yon pakèt konsèy, men misye pa pran yo. Paske ou konn, a, monchè. Men lòt moun yo, ou konprann, se senyè yo ye. Men m pa t gen anyen kont yo, okontrè se te yon plezi pou mwen ke m te, pou m te avèk yo. Men misye antanke zanmi m, mwen di, a, Mozart, si e mwen menm ou menm t ap fè sa. Tout sa m te di misye yo, si l te tande mwen lè fim nan soti, li t ap soti yon vrèman yon siksè. Fim nan te soti, moun gade l. Li te, m pa ka di ke, pou mwen menm li te dwe soti avèk plis de siksè, e piblik la gade, men mwen menm, moun te kontan wè m. E se sa k vin mete m nan sinema. Moun kontan. Donk se yon pa, se lanmou moun vin ap ofri w ki fè ou di chemen sinema a se la pou m ye. Ok, mwen gen ankourajman gran piblik la, paske moun di monchè, e Ah ou bon wi menn. Lè m sòti, lè grand premye a fin fèt, tout moun ap di, woy se misye wi, yo t ap kouri dèyè l, yo te met zam nan nan bouch li a. Monchè m te tèlman jwe, e nenpòt moun k al gad fim sa a, y ap wè ti figi m, y ap wè m te gen yon ti chemiz a ba, ou konprann. Affaires Inter. Donk si yon moun moute sou YouTube kounya la, ou kapab jwenn Affaires Inter epi y ap wè ke se premye patisipasyon m nan. Patisipasyon m. M ap di w ke se yon plèzi pou mwen ke fim sa a toujou la. Imajine w premye aparisyon, poutan premye fim mwen reyalize te pase sèlman pandan plizyè, prèske 1 an epi mastè fim nan pèdi. Ou wè ou menm jodi a ou ka save yon fim, ou wè gade nou menm la, tout bagay. Tout bagay nèt. Pa m nan se te yon gwo kasèt ki te rele yo You-matic, 3 ka pous You-matic, yon gwo papa kasèt, ebyen li te te gen yon pwoblèm ki te pase, e tout sipò yo, bon, moun ki te fè fim nan pa gen sipò a, imajine w yon fim ki pran m 3 zan, e men anpil moun te wè fim nan paske nou t al jwe l, fim sa te soti premye me 98 a L'Impérial, ok, epi se konsa, ebyen monchè aprè. Lè m fin pase afè antèn nan, m tèlman, menm yon frè m, frè m ki jwe Le choix de ma vie a, Kléber, misye di m, monchè fò w ale, m pa vle, misye ankouraje m, epi avèk piblik la, mwen vin ekri premye fim mwen ki te rele Au cœur du danger. E m ap di w bagay la anpil moun pa konnen. Au cœur du danger se te premye fim mwen. Gen moun ki panse se Le choix de ma vie men non. Au cœur du danger soti à l'Impérial. Ou konn sa sa vle di, lè yon fim te soti à l'Impérial, se kòmsi se te gwo bagay. M pa t menm panse sa, moun yo di m, oh non, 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 fò fim nan soti à l'Impérial. Se te yon onè pou mwen. Ebyen, nou te fè 1 mwa à l'Impérial. Se te yon liks à cette époque. Ebyen, monchè, Kléber te jwe ladan l. Mesye w wè ki te jwe nan Le choix de ma vie la, misye te jwe ladan l tou, se frè m. Misye se frè m, men se pa paske se frè m non. Misye se yon moun ki gen talan. Donk relasyon nou vin. Wè, but ou konnen pafwa, piga yon moun panse se paske l te frè m ki fè l te ladan l. Misye te konn jwe teyat avè m tou e misye te trè bon. Misye se yon nèg tou ki kite m fè travay mwen. Li kite m, li kwè nan mwen tou. Depi m ekri yon script, depi m ekri yon senaryo pou misye, misye chita ladan l. Nou, kòmsi nou kòmanse dans le théâtre. Mwen menm avèk Etienne Michelet, Etienne Michelet se frè m ki jwe Kléber nan Le choix de ma vie. Epi nou avanse, epi lè m fin soti Au cœur du danger, imajine w kote yon moun rale yon lang li koupe l nan yon fim, moun pa t konn wè bagay sa yo. Se aksyon sa, oh, gwo bagay. Wè nan lòt fim, e aksyon an fè l moun yo sote anpil, ou konprann, men epi kote yon nèg rale yon 12, li tire yon lòt epi ou wè tout trip li sòti, ou konprann. So, se te de bagay m te vle montre moun yo ke nou piti men nou pa pitimi. Ke sinema ayisyen an potko konn bagay sa yo. Non, nou te fè, alò m pa di pa t gen lòt moun ki te fè lòt aksyon, men aksyon, de aksyon sa yo se bagay ki vrèman moun di, wè misye, misye pa nenpòt moun. Epi nou fè sa, epi siksè fim sa a vin ouvri pòt pou Le choix de ma vie. E Le choix de ma vie ouvri pòt pou Profond Regret. Lè Le choix de ma vie vin soti ki vin fè yon gwo katon, kounye a ki ouvè pòt pou lòt fim. Lòt fim. Men avan tou, m ap tou di jèn yo sa. ou ka gen talan, men pandansetan ou ka pa itilize talan an byen. Mwen menm depi lekòl m te prezidan pwomosyon klas mwen. So m konn al nan direksyon lekòl la, m mande prete 5000 dola. A sèt epòk 5000 dola te kòmsi se te 5000 dola nan epòk pa m nan se te kòmsi se te yon milyon. Anpil lajan. Non paske m pa t menm, m pa t konn sa k rele, m pa t menm gen, lè m tande kanè bank, se te bagay gwo moun, bagay, so m pa t gen sa. So imajine w pou direksyon lekòl prete w 5000 dola. So mwen te jere kòb sa byen. M fè 5000 dola vin tounen 25 mil. So m aprann, m gen espri antreprenarya depi lontan. So ou menm k ap gade m la antanke jèn, se pa sèlman gen talan, men toujou gade pou wè kèt. E m gen talan la, ban m chèche asosye m avèk moun ke m konnen k kapab pote yon plis pou mwen. Ok? Ou pa, sinema se pa yon bagay yon grenn moun li ye. Malerezman m wè anpil moun, yo, non, le cinéma c'est une affaire d'équipe. Le cinéma, ça se mange pas seul. Se yon bagay pou moun met tèt ansanm. Ok? E m panse ke se youn nan pwoblèm mwen wè jèn yo, paske m ap gade m wè gen moun ki fè fim sou YouTube depi nenpòt 13 an, men yo toujou sou YouTube la, yo toujou sou li. Pa gen pwoblèm ou kòmanse sou YouTube la, men omwen 3 moun ka met ansanm pou yo fè yon pi gwo bagay. Ou konprann? E m toujou di yo sa, men yo pa vle. M ta swete ou menm k ap tande m la fè sa. M pa mande w pou al asosye avèk nenpòt ki. Chèche yon moun ki gen menm, ou wè ki vle ale menm kote avè w, ki gen disiplin, epi nou met tèt nou ansanm pou n fè yon gwo bagay. E m kwè ke tout moun ap gade pou yo wè Fednaelle François, ki se yon jèn ki demare an fòs sou YouTube. Ebyen, nou met tèt ansanm, m envite l nan Maswife ki, hey, Maswife vin pi, kòmsi li vin pi ekilibre, Fednaelle pòte anpil pou li, nou fè anpil, e se apati de kolaborasyon sa, epi l di m, Mesye Mora, ou te rele m pou m kolabore avè w nan Maswife, ebyen kounya mwen vle pou vin kolabore avèk mwen nan Because of Love, e gade kòman Because of Love ap bat moun, l ap mèt dou sa, moun yo renmen l, l ap fè siksè tout kote se nou, ebyen ou menm tou, Fè l, pa wè l pou kont ou, ou gen 13, 14 an ou sou YouTube, li lè li tan pou mete avèk lòt moun pou fè yon gwo fim. Paske YouTube la ou limite, men lè w fè fim nan, l ap pase plizyè kote. Ou konprann? L ap pase New York, l ap pase Boston. Epi ankò tou ou menm tou ki gen fim, se pou chèche pou wè, pa egzanp gen Mojweti Entertainment ki se konpayi ke mwen mwen sanse mwen mete anpil fòs mwen nan Mojweti, Mojweti Entertainment. Mojweti fè, Mojweti fè, li fè pwomosyon film, pwomosyon nenpòt sa li a, pwomosyon atis. Si w pa t konn sa, fim Freda ki fè gwo siksè se Mojweti. Jessica kwè nan nou, li kontakte nou epi nou menm nou fè maketing pou fim nan nan tout Etazini. Donk se jis pou montre w ke ou menm ou ka fè l menm jan tou. Ou ka gon film ke w fè, sa pa vle di paske w fè yon film se ou ki pou pwomote film nan. Ou pa gen les moyens pou sa. Ou ka remake Mojweti ap fè yon travay tou nan Because of Love. N ap pwomote Because of Love. E Fednaelle avèk mwen, nou youn respekte lòt. Respè a trè enpòtan. Pa travay a moun ki pa respekte w. Epi menm enstan, ey, nou rive epi nou bay lanmen epi n ap bouje. Ok. Pèsonèlman, Fednaelle se yon moun ki trè respectueuse. Anpil. Affectueuse, tout sa. E nou p ap di affectueuse, n ap di respectueuse paske nou kite affectueuse la pou mari li, Wender m konnen w ap ri la, men se yon moun ki respectueuse, se yon moun ki talentueuse. Ok, nou ka di sa pou Fednaelle. E sa w bezwen nan yon moun se respè. Fednaelle jwenn li, li jwenn mwen, li jwenn mwen nan men. E m ap di w tou, Jessica Geneus respekte m anpil. E m ap salye l. E Fabienne Colas respekte m paske se mwen ki te manadjè toune yon fim ke l te fè k rele Minuit. Ou ka jwenn yo sou entènèt la. Depi w mete Minuit, w ap wè sa. So, mwen menm, kòm ou byen di sa, gen bagay moun pa konn de mwen. Moun yo wè mwen nan film, mwen te jwe Andy nan Le choix de ma vie, epi nan Profond Regret, m te jwe Dario. Men se mwen ki ekri fim yo tou. So, fim yo, se mwen ki ekri yo, epi se mwen ki pwodiktè fim nan. Sa vle di mwen ki reyalizatè. E men kounye a, mwen pote plizyè chapo. M pa bezwen te ekri yon fim ni patisipe nan yon fim, paske konpayi m nan, Mojweti Entertainment, se sa nou fè. M ba w laprèv, nou fè l pou Fabienne Colas avèk fim li an Minuit, nou fè l pou Gessica Généus avèk Freda, epi nou fè l tou pou Because of Love. Kwake Because of Love on ti jan plis, paske mwen jwe nan Because of Love, mwen se pwodiktè egzekitif Because of Love, epi tou mwen se konpayi m n ap pwomote l, so mwen menm avèk FF Production, ki se konpayi Fednaelle la, nou panse ke n ap kontinye, paske chak fwa n ap fè bon bagay, poukisa k fè nou oblije pa kontinye? Men atansyon, Mora Junior Etienne la pou tout moun. Ok, Mora Junior Etienne pa nan kan. Nou pa nan kan, paske nou ap travay. Sa ka rive m travay yon moun plizyè fwa, men nou open, nou ouvri a tout moun. Ou ka gon fim la, ou ka kontakte nou, email mwen se moraetienne@gmail.com. Mora, M-O-R-A, Etienne, E-T-I-E-2-N-E, a commercial gmail.com. Ekri nou, epi tou nou sou IG, se Mora Junior Etienne. IG se Mora Junior Etienne, w ap wè m, epi ou ka ekri m. Men sa ki vin rive, ou konn anpil moun ap ekri nou, pafwa m ale nan bouyon yo pou m gade, paske si w pa zanmi m, li p ap vini nan inbox mwen, l ap vin nan bouyon. M toujou pran san m pou nou gade, pa egzanp, gen yon seri jèn tankou Tinò, Ton Tinò, li te ekri m, m te vin jwenn mesaj misye aprè konbyen tan, e m toujou ekri avè l, m toujou pale, gon lòt ankò, Kòk Letan, e tout moun sa se de moun ke nou, se gras a entènèt ki fè nou pale. Mwen genyen Jenny Queen, nou konn pale, e pou byen dè rezon nou, m wè kòmsi m vin pa tande l ankò, men sepandan m toujou open, ou konprann, mwen open, si w kab gade pou w ap wè, w ap wè, e pa gon moun, moun ki toujou gen pwoblèm yo, w ap wè ke m travay a tout. Paske mwen menm mwen pa kanpe nan ankenn kan. Non, m pa kanpe nan ankenn kan. Gen bagay m ap kite w menm pou w wè yo, m ap kite piblik la pou wè yo. Nou travay a tout moun. Nou travay a tout moun. Jounen jodi a vrèman m wè w ede yon pakèt jèn avanse, yon pakèt jèn ki te nan yon nivo, ou ede yo mete yo nan yon lòt nivo. Men nan pami jèn sa yo poko gen youn ki fè w yon bagay ki kòmsi w santi ke èd ou ba li a, li pa ba l valè, paske w ap toujou jwenn sa nan Ayisyen. Wè. Bon, fò m di w ke gon moun mwen bliye pale, kòm w ap pale de jèn, mwen gen MK, ok, Dalonzo Philippe, se bon non misye. MK, nou rankontre sa gen menm 3 zan. E m te rankontre misye an Ayiti, nou te rankontre, nou te kontan, m toujou ap bay MK konsèy. E menm kwè misye te mande m pou m te patisipe nan yon ba li ye, lè sa m te pran, imajine m Ozetazini, lè sa se Sifrael, fò m tou ba Sifrael kredi a, zero fot, se li ki te filme pati pa m nan, m te voye l ba Dalonzo, paske m te vle ede yo. Ou konprann? Men youn nan bagay ki genyen, se ke mwen santi ke entènèt la on ti jan, rezo a pran lespri moun yo twòp, li vin fè yo pa ka reflechi, li vin fè yo pa ka wè lwen, lwen, lwen. M pa di tout non, m di gen yon seri jèn. Gen de jèn m ap gade sou, pa aksidan m konn tonbe sou yon bagay ke yo fè, m di waw! Gen ladan yo m konn ekri pou m ankouraje yo. Wi, m gen tankou mwen gen, mwen konn gen aktè ki zanmi m, ki di m, oh, men tèl gwo lejann ki ekri m wi, men tèl gwo lejann k ap felisite m, k ap ban m konsèy tou, k ap fòse m avanse. Pa egzanp, Wed, Wed Prodz. Ah wi. Misye konn, lè ou ekri misye, lè w di l konsa, m renmen pwojè ou yo, m renmen jan w ap travay la, misye kouri lè li di, yow, ou konn kiyès ki ekri m? Donk, sa vle di sa natirèl lakay ou pou ede ankouraje yon jèn k ap travay. Se pa sèlman kounye a m ap fè l. Lè peyi Dayiti, fò m di w ke m kite, mwen kite Ayiti depi definitivman. M te konn ap antre Etazini depi an 1996, m konn ap antre avèk viza, men an 2005, fen 2004, fen 2004, mwen te kite paske peyi a te, ou konprann, te yon ti jan pa tèlman anfòm. Balanse. Balanse. Mwen te konn al Ayiti avan sa, tankou nan epòk avan, m kwè nan zòn 2000, 2001, 2002, m t ap viv Ayiti a sèt epòk. M te konn fè seminè pou lè jèn. M te konn fè seminè e gen de jèn tou, lè m fini m bay yon sètifika, gen ladan yo ki di m gras a sètifika w la m ale m jwenn viza Kanada, viza nan anbasad Kanada, m jwenn viza ameriken. Monchè sa te fè m plèzi. Peyi a pa t ko konsa. Ayiti potko nan eta sa a. ke l ye a. Men m kapab di w m kontan paske gen ladan yo ke mwen kontribiye nan ede yo. Gen jèn tou ke nou ba yo fòmasyon. Men m ap di w tou gen ladan yo tou, gen moun, e piske moun nan t ap jwe avè w, li wè l kòmanse gen de twa moun ki sou, k ap swiv li, tèt li cho. Dèfwa, ou konn ap mande, ou di, kèt, èske se moun sa w ki t ap rele w, ou te pran pou grandi l la, li gentan santi l twò wo. Bon, non, tèt li cho oubyen ankò tou, ou menm, ou pa, ou, kòman, si l te konn rele w lejann, ou pa lejann li ankò, ou pa moun li ankò. Men sa moun nan pa konprann, se sajès nou ki fè ke nou pran tout moun pou moun. Se konpreyansyon nou ke nou gen de lavi. Paske gratitid petèt se youn nan bagay ke m gen, se youn nan bagay ki koz ke m moun mwen ye a. Paske mwen pa engra. E premye moun ki te envesti nan fim mwen, l rele Luc Gillot Eliver. M pa wè m toujou di sa. E misye te envesti anpil nan mwen, paske se te yon risk ke l te pran. Misye te gen papa l ki te gen yon pakèt lajan kay. Epi misye di, monchè, lè l te fin wè afè entèn, misye di, monchè, m wè w gen talan. Nou pale, epi misye envesti nan mwen. M pa janm bliye sa. E gen de moman tou m konn chwazi pou m fè misye wè, monchè, ou te envesti nan mwen, gras a ou menm ou pèmèt ke rèv mwen reyalize. M pa bliye w. Ou konprann? M pa bliye w, m toujou di sa. Rekonesans avèk disiplin. Non, disiplin epi tou m ap di w sa. Lè yon moun, menm nenpòt sa yon moun fè pou w, li pa oblije te ba w lajan. Gen de ide yon moun ba ou. Gen anpil moun ou wè k milyonè jodi a. Se yon moun petèt ki malere oubyen yon moun ke w pa ta panse ki ba l yon ide, epi moun nan pran ide a, l transfòme l, li vin milyonè. Ou konprann? So, sa vle di ke li enpòtan pou nou respekte moun ke w wè k sipòte w. Ok, moun ou wè k konprann ou, moun ou wè ki sipòte w nan tout jan, respekte l paske lòske ou engra, lòske ou chwazi pou w pa respekte, onore yon moun ki te sipòte w. Lè m di, kòmsi nou pa mande moun pou oblije ap louwe moun, se pa sa n mande. Men omwen yon ti respè. Pa egzanp, lè w gen yon moun ki te pran w, ki te prepare w pou sinema, li fè tout sa l kapab, jodi a w ap byen pase, menm si w depase moun sa, men toujou respekte moun sa k te ede w la, k te ede w grandi. Lè sa lanati ap ede w plis, w ap wè ke anpil bèl bagay ap vin sou chemen w. Ok donk lè ou tap jwe le choix de ma vie lè Milora parèt devan w yon si bèl fanm konsa ou wè yon si bèl fanm konsa ou gen zye pou fanm sa parèt devan w ok sa pat dekonsantre w ou pat gen dekonsantrman ki fèt pou atire pa li menm ki koz ou paka jwe sèn nan byen? Monchè son bèl kesyon w poze m la li pral pèmèt tou pou m di yon bagay pou m reponn a kesyon an non. Dayè m te gen nenpòt 8 moun nan sal la. Kameramann, eklerajis. Ou konnen lontan, lontan nou, m konn ap tande moun ap di a se lontan k te gen sinema kounye a pa gen sinema. Toujou gen sinema. Ke lontan ak kounye a e menm bagay li ye. Wi paske toujou gen talan, toujou gen teknoloji. Non men son kesyon de ann fè sinema. Bon, Mesye Moa Junior, mwen vrèman kontan ou esplike m tout bèl bagay sa yo, ou fè m wè kote pou mwen mete pye m antanke yon ti jèn aktè ki ap vini. Bon, mwen ta renmen avan ou ale, ou bay jèn, tout jèn an jeneral, yon konsèy ki baze sou eksperyans ou pou yo ka konn ki wout pou yo fè ak ki wout pou yo pa fè, kòman pou yo konpòte yo ak kòman pou yo pa konpòte yo. Bon, mèsi paske w te ban m opòtinite pou m pale avèk odyans ou an. E m kapab di w, m pa gen gran gran choz pou m di. Sa k pèmèt mwen, Mora Junior Etienne, sa k pèmèt mwen fè siksè avèk Le choix de ma vie, Profond Regret, Choc Terrible, Mawozo, Maswife, Le prix à payer, yon fim ke m fè a Misty Jean. Sa k fè m fè siksè se disiplin. Epi tou fò w toujou bat pou w konekte avèk moun ke w wè k gon bagay li ka ba ou. Paske yon moun ka pa gen lajan pou l ba ou, men l ka ba w yon ide, li ka ba w, li ka aprann. Epi tou nou, mwen ap mande jèn yo sitou, sa m ap di w la, kèlkeswa, depi w gen talan, fò w gen disiplin nan, fò ke ou fè yon jan kanmenm pou mete Bondye ladan l. Fò w priye paske gen movèz espri, gen Satan tout kote. Ou fèt pou mande Bondye pou l gide w. Epi tou pafwa, toujou gade pou wè ki moun ou ka pran kòm yon gid, yon moun tankou nou rele sa mentor, yon moun ki la kòm yon mentor pou l kapab ede w, pou gide w, paske ou pap ka fè tout bagay pou kont ou. Epi tou, m wè anpil atis yo te ka rive pi lwen. Sa e sitou pou ti mesye yo. Ti mesye yo, lafam ap toujou egziste. Bèl fanm ap toujou egziste. Men bèl fanm ka fè w pèdi wout ou. Si mwen menm, m t ap ba w moun konsèy, m t ap di w chwazi yon fanm ke w wè ki vle ede w nan misyon w. Fanm nan gen dwa pa jan w ta vle ye a, men sepandan, m prefere gen yon fi ki vle m rive olye se yon fi ki vle m fè bak. Paske moun nan, si w ap ekri, eskize mwen, si w ap ekri epi moun nan vin retire ekri a, li retire plim la, epi e sou plezi l mennen w. W ap fè w reflechi. Men lè w gen yon fanm ki di w kèt cheri, m vini m wè w ap ekri epi w wè se yon ti ji l al fè pou ou, l mete w, li di w cheri m nan chanm nan wi m ap ekri, m swete w pou w jwenn anpil enspirasyon, panse avè m pou w ka jwenn enspirasyon, epi l kite w. Fè w reflechi, w di kèt. Men si yon fanm rive, oh ki bagay ekri sa w ap ekri? Non. Si w se yon atis ou ye tou, si w se yon atis, ou vrèman, si w se swa w pou kont ou, pou fokis oubyen si w gen yon moun bò kote w fò moun nan kapab ede w pou l ankouraje w pou w rive lwen. Donk sa yo trè enpòtan. Epi tou pa pè asosye w avèk moun ki bon. Paske gen de lè pou kont ou w ap tonbe. Pou kont ou li ka pran yon pakèt tan ou ka echwe, men pran moun ke w wè ki vrèman gen disiplin, ki vrèman yon moun ke w ka jwenn des choses à gagner oubyen moun sa ka pote quelque chose nan sou tab ou. Ou konprann? Men pa asosye w a moun k ap dekouraje w. Le pli souvan ou gen yon ide, moun nan vini, ou konprann li, li vin dekouraje w ladan l. Men w bezwen sa. Donk pa bliye disiplin, epi met Bondye nan tout sa w ap fè, epi aprann tou. Aprann. Paske la connaissance ne se trouve pas au fond de la mer. La connaissance se trouve dans les livres. La connaissance se trouve à l'école. Sa vle di al lekòl, oubyen tou pa chita pou ap itilize entènèt la, jis pou ap gade bagay ki p ap itil ou anyen. Gen anpil konesans sur le net. Gen anpil bagay ou ka aprann, menm anglè, ou konprann, ou ka aprann kòman pou m vin yon aktè, kòman pou m vin yon kameramann, kòman pou m, ou konprann, gen yon pakèt bagay yo sou entènèt la. Chache yo, paske m wè kominote a kounye a la, se kominote pa nou an ki itilize entènèt sèlman pou detwi, pou agase moun, pou joure moun. Men nou bezwen pou nou itilize entènèt la pou nou fè, pou nou anrichi konesans nou de bòn choz, men osi pou nou kapab fè kòb. Ou ka fè kòb sou entènèt la, aprann. Men joure moun, manke moun dega. Sa yo pap itil ou anyen. Y ap jis la pou yon ti tan. Yon bon ti tan. Antouka, mèsi mon frè. M swete w siksè nan sa w ap fè. M swete tout moun k ap gade la te kontan ti kozri a. Si w bezwen m, se Mora Junior Etienne sou IG. Epi m sou YouTube tou, Mora Junior Etienne. W ap jwenn anpil bagay sou chanèl mwen an. M ap mete. Wè, se sa. Donk, mèsi. Se te yon plezi. Pa bliye, jodi a ou jèn, men demen w ap adilt. Epi aprè w ap granmoun. Men pa bliye, si w pa respekte moun, m ba w garanti l ap difisil pou w. Respekte moun, kwè nan Bondye, pran ti konesans ke se nan lekòl, ke se nan liv, ke se nan sou entènèt la, m ba w garanti, ou p ap regrèt sa. Ok mèsi bokou yon lejand tankouw te fè mwen onè li pase la nan show a ansanm avèm e mèsi ou menm tou piblik la pa bliye wap jwenn tout enfòmasyon mesye Mora Junior Etienne nan deskripsyon videyo sa ou kapab antre sou chanèl li ou kapab antre ou ekri yon mail voye ba li ou kapab antre sou Instagram li tou e mèsi ankò yn fwa. Mèsi.